Aktyèlman la, nou gen anviwon plis de 250 a 300 plantè. Waw! Ou konprann ke n ap travay avèk yo nan plèn Maribawo, se la, k ap pwodui diri. E nou founi yo osi de pakè ki pou pèmèt ke efektivman yo jwenn yon randman e ase, e m kapab di satisfezan pa rapò aktivite y ap fè a. Isit lan la, nou nan Fò Libète, e jan ke m te pwomèt ou nan kad Okaplinks, mwen te di w m ap fè w vizite tout on seri de aktivite pozitif nan peyi an. E w konnen l, Okaplinks, mwen te di w trè byen, n ap fokis sou Okap, men tout Gran Nò enterese nou. Se sa k fè nou nan izin Albert, yon izin anpil moun pa pale de li. Poutan, se youn nan pi gwo izin k ap pwodui diri nan peyi an. Men dotanplis, yo fè m konnen kalite diri an ekstrèmman bon. Se sa k fè mwen panse li enteresan pou nou prezan la a, pou nou fè w viv kisa de pozitif k ap regle la a. M avèk youn nan responsab yo, se Josly, ki pral ede nou konprann ki bèl bagay, ki bon bagay k ap fèt la. Kòman nèg ye? Bon, nou la, n ap frape. Donk, se vrèman yon plezi. Donk, mwen menm se Albert Josly, enjenyè agwonòm. Donk, responsab teknik e kondisyònman e diri Bèl Nègès nan komin Fò Libète. Donk, se yon plezi pou ke nou avèk nou jodi a, pou ke nou kapab pale donk de kle Bèl Nègès, kisa n ap fè nan zòn nan? Egzakteman. Pale m de izin nan li menm. Depi ki lè nou etabli nou isi an la? Donk, monchè, aprè tranbleman de tè 2010, donk, nou te vini nan zòn nan, sitou nan plèn Maribawo. Lorsqu'on parle de plaine Maribawo, il y a trois grandes communes. C'est la commune de Fort-Liberté, celle de Ouanaminthe et Ferrier. Donk, nou parèt nan zòn nan, donk, nou wè pwoblematik zòn nan, sitou sou filyè diri a. E nou konnen filyè sa tou, se yon filyè fa li ye pou peyi a. Egzakteman. Anviwon 99% menaj nan peyi Dayiti, donk konsome diri prèske chak jou. Donk nou te wè, donk se yon nesesè, donk pou ke nou kapab travay nan filyè a e pote apò pa nou pou ke nou te kapab bouste filyè a davantaj. Donk sesi, donk nou te kòmanse kle avèk 4 ti moulen tradisyonèl atizanal ke nou te gen la. Ok. 4 ti moulen atizanal. Donk, jan m wè la, e pa konsa nou te kòmanse. Non, se pa konsa nou te kòmanse. Nou te kòmanse piti. Piti, piti. Ok. Piti, piti. Avèk 4 moulen atizanal la, kote n ap fè tri manyèl avèk yon gwoup medam ki fè pati de asosyasyon kle a. Donk, epi, nou lanse. Donk, nou lanse avèk anviwon 10 tonn metrik, 15 tonn metrik, etsetera. Men se yon estrikti oubyen se yon aktivite ke nou eseye estriktire davantaj avèk des planteurs riziculteurs pou ke nou kapab fòme yon package pou ke nou kapab bay sèvis la. Donk, se si aktyèlman la, nou gen anviwon plis de 250 a 300 plantè. Waw! Ou konprann ke n ap travay avèk yo nan plèn Maribawo, se la, k ap pwodui diri. E nou founi yo osi de pakè ki pou pèmèt yo efektivman yo jwenn yon randman e ase, e m kapab di satisfezan pa rapò aktivite y ap fè a. Paske lè n kòmanse nan filyè a, nou te kòmanse avèk yon randman de anviwon 2.2, 2.5 a 3 tonn metrik a lekta. Donk 2010, men kounye a, pou kounye a, nou a 6.5 jiska 7 tonn metrik a lekta. Donk nou pati de anviwon 3 tonn metrik, kounye a nou nan 6. Nou nan 6, 6.5 tonn. E y a sètèn zòn, donk nou nan 7 tonn metrik. Ok. Ou konprann? Donk se konsa. Men lè w di w travay avèk agrikiltè yo, sètadi yo menm yo pwodui pou nou. Egzakteman. Se yon chèn. Nou ankadre yo, nou ranfòse kapasite yo. Donk nou ba yo fòmasyon, e vin avèk de nouvo pakè pou yo nan filyè a, èske n la? Epi nou bouste yo, ba yo entran nesesè, epi l ap travay. Epi pwodui a, nou pran, nou vin avè l la, epi nou fè swivi. Ok. Èske se sa ki eksplike kokennchenn machin ke m ap gade la yo? Egzakteman, donk se sa ki jistifye sa. Donk ou kapab wè kounye a la, nou pase de 4 ti moulen atizanal, kounye a men nou gen yon izin de transfòmasyon de ri. Ok. Tankou aparèy sa a li menm, sa l fè egzakteman? Donk sa a li menm se yon silo. Ok. Donk lè diri a li menm li fin dekòtike, ou konprann, nan diferan moulen yo, epi li tonbe nan silo sa a ki gen grenn long, ki gen bouzir, eksetera. Ok. E aparèy sa a li menm? Donk aparèy sa a, nou kapab di se moulen an an swa. Ok. Ou konprann, se moulen an swa. Epi nou gen chechwa a ki lòt bò. Ok, ok. Donk, dè ke diri an fin seche, pase nan silo, epi miz an sak. Tout bagay fèt d'une façon complète. Ok. Ou konprann, soti avèk diri a nan jaden an menm, li te mèt mouye, vin avè l, nou pran l, nou lage l nan pit, fè sechaj, epi dekòtike. Ok. Men kòman komèsyalizasyon an ye? Èske se nou menm k al livre l sou yon seri de mache, oubyen gen machann ki vin pran l isi an? Monchè, sensèman la, nou manke pwodui menm. Ah bon? Nou manke pwodiksyon. Men m konn tande yo di diri ki fèt nan peyi an chè e kòmsi moun yo pa manje l. M panse nou ta gen difikilte, moun pa achte l. Ou di m ke nou manke menm? Non, nou manke, nou manke pwodiksyon nan moman an la. Ok. Ou konprann? Paske pwodui a ki sa li ye, se la kalite. Se sa w ap pwodui a. Ou konprann? Exact. Lòske w ap pwodui yon bagay ki bon, menm si l te chè, ebyen, w ap vann li. Wi. E ap gen mache. Wi. Ou konprann? E gen anpil mache ki ouvè pou nou menm, men nou manke pwodiksyon nan moman la. Ok. Nou manke pwodiksyon, donk nou pral eseye travay davantaj pou ke nou kapab jwenn kantite e matyè premyè epi pou nou vanse. Ok. N ap gade sa k ap fèt nan peyi an tèm de potansyalite, men n ap eseye gade difikilte yo tou. Kisa w estime ki pi gwo difikilte on moun tankou w ki nan sektè a oubyen lòt pwodiktè ki nan sektè a, kisa yo rankontre kòm pi gwo defi? Donk, monchè, pi gwo defi nou kapab di ki gen nan sektè agrikòl la, donk genyen, m kapab di 3 gwo tèm ke nou te ka eseye baze sou li pou nou montre sa. Ou konprann? Donk, se aksesibilite materyèl yo, ke non sèlman pwodiktè yo, benefisyè yo oubyen plantè yo ap bezwen pou yo kapab travay, disponibilite materyèl yo tou, epi nivo de satisfaksyon benefisyè yo tou oubyen plantè yo. Ou konprann? Donk, il y a normalement yon mank de, m kapab di, de disponibilite materyèl. Ok. Disponibilite materyèl. Menm ou pral wè tou, menm o nivo de enfrastrikti yo, donk, plantè a ka fin fè pwodui a, epi yon senp ti lapli pandan inèdtan, dezèdtan pèmèt ke pwodui a li menm li peri nan jaden an. Akoz, donk, pa gen aksè wout. Ou konprann? Pa gen aksè wout. An tèm de materyèl mekanize tou, donk, pa gen vrèman materyèl mekanize nan zòn nan. E wè, sezon sa oubyen ane sa, nou te ka pwodui plis diri. Men akoz gen yon mank de materyèl, sa pèmèt ke, donk, anpil plantè pa ka travay. Nou menm sa n gen la yo, efektivman, gen anpil plantè k ap vin mande nou sèvis, men nou pa gen materyèl, ou konprann? Donk, sifi pou n ba yo sèvis la. Donk, sa pèmèt ke gen anpil plantè ki pa ka pwodui. Ou konprann? Men pi gwo kontrent la, efektivman, donk, se la mekanizasyon agrikòl. Ok. Ou konprann? Epi aksè a wout, eksetera. M konprann. E nou isi an la, nou pa twò lwen Repiblik Dominikèn. Èske pwodui, m ka di, k ap travèse fwontyè lan, kontrebann, èske sa pa afekte nou? Non, sa pa afekte nou. Ok. Sa pa afekte nou paske Pwobableman nan sektè ke nou ye an. Wi, nan sektè kote nou ye a, nou pwodui de pwodui non, ki biyo. Lè m di w biyo a, ke si pa gen de angrè d'une façon abusive ke nou itilize ladan, ke nou itilize. Donk, e nou pwodui yon diri de bòn kalite. Ok. Donk, m panse ke, donk, pa vrèman gen yon kontrent, donk, avèk Repiblik Dominikèn pou pwodui yo menm, ke yo menm y ap pwodui. Prensipal kliyan nou, kiyès li ye? Èske se patikilye, machann oubyen yon seri de otèl? Kisa ki kliyan prensipal nou? Monchè, kliyan prensipal nou, m kapab di se la sosyete ayisyèn. Ok. Se la sosyete ayisyèn, il y a les planteurs aussi, et il y a aussi l'État haïtien. Ou konprann, Leta ayisyen. Donk, si w konstate la tou, donk nou gen yon kòmann la ke, donk, n ap pwodui la pou PNCS. Ok. Ou konprann? Donk, sa se via Leta ayisyen epi tou, e kliyan lokal la. Ou konprann? Èske w panse genyen maj de manèv nan sektè sa? Sètadi lòt pwodiktè oubyen lòt endistriyèl kapab antre nan sektè sa, toujou gen espas pou lòt moun antre, èske l pa satire? Non, bon, pa sa, pa gen, nou pa ka rive nan sitiyasyon. Dayè, se pa sèl Kle ki gen nan depatman an. Gen Jakito, gen Kendy ki. Wi, èske pa gen konpetisyon? M te anvi mande w sa. Donk, nou menm nou pa an konpetisyon avèk pèsòn. Ou konprann? Donk, la sèl choz, n ap fè sa nou dwe fè e nou fè l d'une fason byen nòmal pou ke nou toujou rete Kle jan n ye a, ou konprann? Donk nou pa an konpetisyon, la sèl choz nou fè sa nou dwe fè pou ke nou kapab bay yon booster tou a peyi a, paske peyi a merite sa. Ok. Malgre ke ou di l deja, pwoblèm ou panse ke nou ta sipoze rezoud, men m ta renmen kòmsi si gen moun k ap tande an tèm de responsab pou yo vrèman mete aksan sou sa. Ki sa ou panse ki ekstrèmman nesesè pou de moun kankou w, pou pwodiktè a, pou nou bouste sa k ap fèt la pou l rive pi lwen? Donk, nòmalman, sa sèvi a Leta ayisyen. Donk, se Leta ayisyen ki pou gen yon, m kapab di, yon plan de devlòpman, donk, an tèm de agrikilti pou peyi a. Epi m panse ke kapab pote tout fòs li, donk, nan filyè a, pou ke nou kapab non sèlman ranfòse kapasite plantè yo, ou konprann, epi tou ranfòse tou, bay ekonomi peyi a yon boustè tou nan filyè a. Menm lè lòt mesye yo nan domèn teknik, vant e komèsyalizasyon, fòk nou di Noël Jacques se motè sa k ap fèt la. E se misye ki jere kesyon sechwa, kesyon vrèman nannan izin nan. E se li menm ki pral eksplike nou kòman konpozant yo ye isi an la. Lè diri a vini, li vini an balo. Nan sak. An, jan m wè sak yo ye la? Wi, tankou sak sa yo. Ok. Kounye la, on fwa diri an vini, ki. Li gen yon pit, nou vide l. Se la. Se nan pit sa la nou vide l, paske la vrèman ase. Ok. Nou vide l nan pit sa. Epi kòn diri sa apre nou moute avè l. Diri a vin soti jis la. Dèke l fin la, diri a monte. Li monte, li vin soti la. Ok. Sa se pay lè diri a fin soti nan jaden an. Pay la tou tonbe nan sa. Tankou pay konsa. Li tonbe nan sak sa la, men diri a tonbe anndan sa. Aprè pousyè yo, bon chanm pa deyò ka resevwa pousyè yo. Ok. Depi diri a rive la, aprè sa, konntenè a pran ankò, e sa, konntenè sa pran, li transmèt li, tonbe nan sechwa sa, e sa sechwa. Oh, ok. Sa e la diri a seche. So depi nan 1 jiska 10, li konn plen diri nèt. Ya, ya. Men apre sa, sa se fou a, se avèk menm pay diri a ankò nou seche avèk. Menm pay diri an, se li menm ki seche l ankò. Wè, sa se fou a. Ok. Sa se la pay diri a estoke la. Men gen yon van, lè w pase bòd la, e gen yon van k ap rale pay diri a k tonbe. An mezi pay diri a ap tonbe nan fou a, chalè a ap ogmante, epi l ap brile l, ki fè l vin tounen sann konsa. Konprann? Ki fè l vin fè sann konsa. Men se menm chalè sa ki transmèt ki seche diri a ankò. Ok. Konprann? Ok. Men, te m di w, ou menm pèsonèlman, pandan w ap eksplike m nan, m ap mande tèt mwen, men kijan misye fè konn tout bagay sa yo? Ou menm ki di m, kijan, kote w aprann tout bagay sa yo? Bon, mwen menm se, mwen nan izin nan lontan. Pou byen di w, izin Bèlè sa, e sou mwen l fonde. Ok. Se pa yon aza non, paske pou izin nan la, anviwon la, soti depi nan moulen an, soti rive nan chè a, pa gen anyen m pa ka manevre ladan. Paske mwen ki manevre tout, diri, koud, tout se mwen ki fè tout bagay. M konprann, m konprann. Ni chip moulen an tou, se mwen ki manevre. Ok. Chechwa ankò, se mwen ki manevre. Ya, ya. Paske pou izin nan, m konnen an jeneral. Klè. Monchè, fòk mwen di w, pa rapò a eksplikasyon w yo e konesans ke m wè w gen isi an, ou se yon pyès metrès. E felisitasyon. Bon, mèsi anpil. Bon, nou toujou nan izin Albert, jan ke n ap fè w wè bèl bagay k ap fèt nan peyi an. E gon bagay ki atire atansyon m la. Mwen remake de plizanpli gen jèn k ap enterese nan kesyon agrikilti. Pwobableman se travay yon seri de lòt moun fè, tankou yon nèg tankou Mèt Fèy Vèt, Abed Jean Louis. Men sa ki evidan, bokou plis de jèn ap enterese a kesyon sa a. E sa te atire atansyon nou, lefèt ke nou wè yon ekip jèn ki lanse yon pwojè e nou wè gon maryaj ant pwodiktè a, ant moun ki nan kesyon izin, gon sòt de sinèji. E sa te vrèman enterese nou pou n fè yon pale avèk yo, sitou youn nan responsab pwojè a, pou li di nou egzakteman pwojè sa a, pwojè rizikòl sa a, se kisa l ye egzakteman. Tout dabò, m se a felisite w pou travay sa w ap fè nan depatman an, depatman Nòdès lan, an tèm de vizibilite. Bon, kisa l ye? Nou nan lokal Agro-Consult Clé, nan kad yon pwojè ki se yon pwojè de ranfòsman rizikòl nan depatman an. Bon, pwojè a kisa l ye? Se yon pwojè ki vize 3 pak nasyonal dè 3 bè, ki se bè de Limonad, bè de Karakòl e bè de Fò Libète. Kote ke yo deside akonpanye dè pwodiktè de ri nan zòn nan, ba yo fòmasyon, ba yo entran nesesè, jis pou yo ka ogmante pwodiksyon epi pwodiktivite diri a nan zòn nan. M vrèman felisite w e m lè m wè de jèn konsa nan domèn sa, sa fè m santi gen espwa e m ap di w kenbe la. Dakò, se yon plezi tou. E fòk mwen di, se pa sèl zanmi sa ki nan tip de pwojè sa, gen medam tou. E anpil fwa, nou pa wè sa trè souvan. Pou nou wè 1, de jèn, epi 2, yon seri de medam ki nan tip de pwojè d'agrikilti. Di mwen, kòman ou te entegre tip de pwojè sa e kisa ki eksperyans pozitif ou panse ke w ap fè avèk tip de pwojè sa? Bon, non pa m se Andrixa Jacques Antoine, mwen m se etidyan memorant nan Inivèsite Notre Dame d'Haïti de Fort Liberté. M ap ekri memwa m sou, pou m fè diferans ant randman semi dirèk avèk sistèm rizikòl tradisyonèl la. Donk, se jan plantè yo konn fè y lontan an, ansanm avèk semi dirèk kalke sou sistèm SRI, ki se lè m plante diri a e nan menm metòd SRI, ki se 25 santimèt de distans. Epi, m ap mete 2 grenn, 2 grenn diri pa pokè. Trè byen. Men, di m, ki rèv ou? Kisa w espere lè ke ou fin dekwoche diplòm ou? Èske ou espere travay nan sektè sa? Èske ou anvi kontribye nan bouste sektè sa? Di m rèv ou menm, kisa l ye? Mwen, tout sa m anvi, se ke m anvi bouste pwodiksyon lokal la e ke pou nou pa al chèche manje lòt kote e ke m vle ke tout Ayisyen yo menm yo vini pou tout sa y ap konsome se pwodui lokal. Trè byen. M vrèman felisite w e nou espere pou genyen lòt jèn konsa ki anbrase sektè sa a. Paske jan ke yon agwonòm sot di m talè a, gen 2 sektè ki sipoze fò nan peyi an, ki se agrikilti e teknoloji, e si 2 sektè sa yo te ka marye, la se yon bagay ekstrèmman pozitif l ap ye pou peyi an.